Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou ka wè jodi an sou plato a kiyès ki la? Bay tèt ou non an non. Nèg bòbòt la. Ou pa byen di l. Nèg dlo bòbòt la. Si. M ap pale fò. Pou moun pa tande. Fanatik yo ap tande w kanmenm. Bon! Kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mezanmi, nou fè videyo sa, se pou nou vin pale w de tout sa w te wè k ap pase yo. Sou rezo sosyo a. Menm si nou pa ka di w bagay la twò klè, men n ap eklèsi w. Paske m konnen nou, kòman nou ye fanatik. So, e pa tout non, ann di. E avan w rive pi lwen, m pa vle pou moun yo joure. Yes, sa se pi gwo bagay la. M pa, paske Ayisyen renmen bèl mèvèy. Yo ta vle kòmsi pou sa yo wè a e reyalite. Lè yo wè e pa reyalite, yo vle vin joure konsa. Mwen m ta vle kòmsi son fyète pou nou, pou nou tout ta kontan, pou nou tout ta bat bravo, pou nou wè, di a, sa m te panse a pa sa, m ba yo respè paske yo se pwofesyonèl. Paske se sèl de grenn moun ki arive fè sa, ki fè yon bagay pwofesyonèl, men mwen menm m kwè ladann tou. Ou wè? Machwè m. Machwè m. Ou pa wè? M ta sipoze remèt ou kalòt la la, nan videyo sa sòti. Men mak la. Ou wè? Kalezo moutre yo mak la. Menm tout po bouch mwen, tout anndan bouch mwen blese. Wi. Se jan nou wè l la, mezanmi. Se jan nou wè l la. E... Èske n ka di rekonsilyasyon? Non, moun yo ap di rekonsilyasyon. Nou pa t janm gen anyen. Pa ri yo, w ap ensilte yo, pa ri yo. M pa janm kwè kòm m pa wè sa ki ka separe m avè w. Non. Nan mond nan, nan vi a. Pa di sa, pa di sa. Sa enposib. Pa di sa. Mezanmi, se jan nou wè l la. Tankou pou moun ki t ap joure yo, pou moun ki t ap joure yo, di m byen, e sa k fè m toujou di nou sispann aji pa emosyon. Sispann aji pa emosyon. Mezanmi, moun yo di m mawozo pou granmesi ap retire lisans gason nan mwen. E, pastè Blaze, m ap tann dezyèm videyo w la wi. M ap tann li, m ap tann li. E fò w fè l ban mwen. Ou pa fè l ban mwen, w ap jwenn avè m. M ap tann li. Avèk tout moun ki t ap bay m ap tann li. Fò misye ta santi l jennen la. Fò misye ta santi l wont. E m ap tou di nou konsa. Pou tèlman misye di nou betiz Kalezo. Nèg Lagonav pa janm mawozo. Depi w kwaze a yon nèg Lagonav li pa mawozo. Li se yon resan. E pa vre ou pa wè sa? Wè nèg, bon, mwen m pa fè eksperyans a nèg Lagonav non. Kòm nèg mwen. Men m p ap ba w manti moun Lagonav, anfen, krèm moun. Krèm, krèm, krèm moun. Yo konprann moun, yo pa di. M ap salye PDG Kafe Kreyòl TV an sou trak sa. Jean Désir Marcelin. Yes. M ap salye l sou trak sa. So, m konnen, n ap konprann, m konnen nou pa timoun piti. Nenpòt ti bagay moun fè devan je nou, nou konprann. Ya, kounye a la. Kalezo mete telefòn ou sou. Oh, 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 oh. Kalezo mete telefòn ou sou silans. An nou fini avèk. Ok. Ban m di nou timoun. Ban m serye avè nou kounye a. Mezanmi, èske nou tout ki la k ap gade nou an konnen se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a? M pa bezwen pale twò klè. Nou konprann deja. M konnen nou se gran timoun, nou konprann. Widiana. Talè, talè. Ban m fin di sa. Sa fè Plis ke, sa fè 8 an depi m ap travay. M potko janm, depi m ap travay, m ap bay, m ap fè bagay pou moun yo ri, m ap ba yo bèl ti feyton. M potko janm wè tout moun sa yo ap pataje bagay mwen konsa non. Gade tout, gen moun ki m konnen ki sou paj mwen k ap swiv mwen depi lè m fèk kòmanse. Gade ki lè mwen rive 100 K. Kote ankourajman ye la menm? N ap di fanatik fidèl Widiana yo anpil mèsi. Mèsi fanatik fidèl Kalezo kologèt yo. Mèsi. Flò. Kounye a la m ta renmen pou fanatik Kalezo avèk fanatik Widiana yo fè yon sèl. Fè yon sèl. Kalezo kite m ban m fè yon ti pale avè yo. Aprè sa m ap ba w pale. Ban m di nou yon ti bagay. Jan m te di nou an, se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a. Imajine nou byen, nou pèdi nwit, nou chita nou ekri yon feyton. Nou pran tout jounen an pou n ap choute, pou n ap fè tounaj. Pafwa, nou konn al choute nan yon zòn, nou pa menm jwenn manje. Nou reziye nou, nou oblije fè jounen an san manje. Apre sa, pou n chita a reyalizatè a, si l posib, paske pafwa nou toujou menm kote, pou n fè montaj, pou n pote yon bèl ti feyton pou nou. Ebyen, nou pa pataje l, nou pa di l se yon fòk, nou pa fòse l, nou pa di l se yon fòk. Men, si nou di nou renmen nou, k ap fè travay lan, kòman w te ka ankouraje nou? Se pataje feyton nou fè a, ede nou pataje l. Pataje l pou l ka fè views nou bezwen an. Bon, nou pa fè l. E pou nou gade l tou, genyen ki menm pase sou yo pa menm gade l. Klalo, nou pa fè l. Ebyen, m pa ka pale non. Talè, ban m di sa. Wè, nou konn fè yon mwa ap travay, nou pa menm fè, moun yo tèlman pa gade bagay yo, nou pa menm fè 600 dola. Nan yon semèn, pou yon bagay ba nou 5000. Pa fin lage rès la. Kite l la. Kite l la pa fin lage rès la. Widiana di m pa lage. Wi, kite l la. M pap lage manman penmba. Kite l la. Wè e nou menm ki vle kanpe sa. Nou vle kanpe sa paske e pa sa nou bezwen. Wè si nou te vle, kòmsi si nou te vle kontinye l, e bagay pwofesyonèl, e bagay fim de gè ki t ap toujou fèt. Wi. Wè sa nou wè? Nou pa pè. Mwen pran kou tout bon, Widiana pran kou tout bon. Nou pa pè depanse pou nou te fè sa. Mwen bwè dlo tout bon, Widiana pran prenk tout bon. Epi tou, ou konnen fanatik yo ki enspire nou rive kote nou ye a la. Paske, imajine w byen. Nou te jis fè yon prenk. Yon prenk. Yon prenk. Prenk nan, nou te jis fè yon prenk, nou met ansanm, nou fè yon prenk. Moun yo, lè n gade nou wè moun yo pran prenk nan yon lòt jan, kounye a nou kontinye prenk nan bay moun yo. Wi, nou oblije kenbe l jan nou pran l lan. Pandan se tan nan, n ap di nou vrèman dezole. Nou vrèman dezole. Sorry guys. Ban m di nou, entènèt la la, tout moun ka itilize entènèt la nan sans pa l. Jan w vle. Jan w vle. Se, ban m di w. Sèlman, talè Widiana, ban m fin di sa. Sèlman, M pa kenbe zam nan men m. Yes. M pa kenbe zam nan men m. Tout moun ap kritike jan Ayiti. Ayiti mèt di w Ayiti pa nou tout ap plenyen Ayiti pa ofri nou anyen. Gen yon moun te wè yon lè Demyex TV, ou konn Demyex TV te lage yon bagay yon moun ki te an ou bezwen fè kòb sou tèt mwen, e pa view, e pa view, e pa view pa m nan w ap jwenn. Kote poukisa la? Si se te yon zam Demyex te kenbe, Nou t ap, kòmsi mèt di e tout popilasyon an ki t ap gen pwoblèm. Sa k fè kòmsi gen anpil moun ki itilize entènèt, yo pa vle foure men nan bagay moun, yo pa vle, yo pa vle tonbe nan vòlè, yo pa vle fè nenpòt zak, yo pa vle kòmsi vini yon, m pa bezwen fin pale. Men, sa m ap di nou li jodi a, kèlkeswa jan yon moun itilize rezo sosyo pou l antre yon bagay, Pa joure l, pa gade l mal, pa di betiz. Si w ka ankouraje l, ankouraje l. Si w pa ka ankouraje l, pa di anyen. Paske, nou konn kòman peyi Dayiti ye. Gen nèg e zam li kenbe. Si nou menm, nou pa chwazi kenbe zam jan peyi a ye la, nou pa chwazi kenbe zam, nou pa chwazi tiye moun, nou pa chwazi fè sa k pa sa, Nou chwazi itilize rezo a nan yon sans pou nou ka antre, di konsa nou entèlijan, di, ah, pa di betiz, pa di, gen de kalte gwo betiz moun yo ap di nan kòmantè, pafwa m konn rete m wont, pafwa m konn rete m di konsa, si se te yon zam m te kenbe yo pa t ap betize avè m konsa, yo pa t ap di m betiz konsa, si se te yon zam m te kenbe nou t ap pè m. Nou pa t ap di m langyèt manman m, nou pa t ap di m masisi, paske nèg ki kenbe zam Ayiti yo, nou pa janm di yo sa. Nou gen respè pou yo. Nou gen respè pou yo. E pou yo, yo gen respè. Paske mwen menm, m itilize yon fason pou m ka pou m ka rantre yon bagay, pou m ka peye bil, pou m ka met rad sou po m, pou m ka bay tèt mwen manje. M itilize yon bagay sou entènèt. Bondye fè mond nan, li kreye Bondye kòmsi Bondye konn tout sa k ta pral pase nan mond nan. Li bay chak moun entèlijans pa yo. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Bondye kite w ak volonte w. Ban m pale tou non. M ap fè kont avè w wi. Ou mèt pale. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Tout moun pa t ap ka doktè. Tout moun pa t ap ka saj. Tout moun pa t ap ka serye. Tout moun pa t ap ka enjenyè, tout moun pa t ap ka avoka, chak moun gen tanperaman pa yo. Ban m di nou, m pa vin pale nou de mwen, Paske nou wè aktris Widiana. Men nou pa konnen Widiana Bourdeau. Kite m di sa pou Widiana. Gen anpil fi ki madan bandi, ki madan kidnapè. Widiana, jan nap, jan nou panse de Widiana li pa konsa. Yo toujou ap di nou, Widiana pran mari moun, Widiana sesi. Yo pa konprann, yo pa konprann sa wap di yo la, paske yo pa konn. Nou pa konn kote Widiana sòti. Mwen menm m pap pè di sa, m son moun kòm m sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana chwazi yon fason pou l ka sòti tèt li. Li di li pap vòlè, li pap pran afè moun. Widiana konn di konsa l pap al kouche a yon moun. Men li moutre, pou nesesite, li moutre moun yo li kouche a tèl moun. Moun yo nan fason sa li wè yo ka gade l pou kòb antre nan men l, li fè kòb antre nan men l. Rezo sosyo e biznis li ye. Ban m di w, talè, ban m fè yon ti pale avè yo kalezo. Rezo sosyo se biznis li ye. Talan pa fè moun rive. M p ap ba n manti, talan pa fè moun rive. Se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. M pa konn si n konprann sa m di an. Se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. Imajine nou byen. Daph fè bèl, bèl, bèl ti bagay, bèl ti seri, bèl ti feyton. Gen moun ki pa janm gade yo. Gade yo. Tankou moun k ap poste yo, moun k ap poste yo. Talè, Kalezo, kite m pale, Kalezo. Tankou moun k ap poste yo. Gen moun ki pa janm poste bon bagay nou fè. Yon feyton ke nou fè. Men kou nou vini a bagay negatif la. E m ta renmen pou yo poste video sa tou. E m ta renmen pou nou tout poste video sa tou. Tout sa k t ap poste pou te pran views, pou te pran ti kòb pika voyo nou. M pa pale a moun non. M pa pale a moun. La m pa avè w. Nou choute sou yon moun. Fò w di m wi. Ok, ban m serye. Ban m serye. Jan nou t ap mache pibliye zen an. Jan nou t ap mache pibliye tonmtonm san kalalou nou. Mwen makalezou ban nou an. Pandansetan, eskize wi. E sèl media m wè ki bay bay zen ki sipòte atis tou. Demiex TV. Demiex TV ap poste sa w fè pas. M pa konn wè lòt moun. Non. Bon. E sèl li menm m konn wè paske li menm e pa zen m konn wè l konn poste bagay pa m. Demiex TV. M toujou di sa. M pa vin fè reklam pou Demiex la mwen menm. Ou konprann? Men m toujou di sa. Sa k pou li a nou ba li. Ou konnen si se te Demiex li pa t ap bere m mwen menm. Paske Demiex, moun sa yo pa gen zanmi. Moun sa yo pa gen zanmi. Sa w poste sou entènèt lan, se li menm yo bay. Demiex konn al gade sou chanèl ou, li pran foto, li pran ti feyton, ti bout ladann, li poste l sou bagay li. Lòt medya yo, e lè yo wè w tonbe nan yon bagay, lè yo wè w zen, e lè sa ap poste. Fò w konnen tou gen medya k ap travay atis. Poze w. Ou pa wè gen de medya yo yon sèl atis, gen de medya yon sèl atis yo poste. Gen de medya k ap travay atis, gen de bagay fò w konnen yo tou. Antoulèka, menm si n ap travay atis, fò nou ankouraje travay ki bon yo tou. Mwen menm, men sèl pwoblèm m gen ansanm avèk yon pakèt. Ou konn ki pwoblèm m gen avè yo? Se lè bagay la bon pou yo. Lè y ap pale de yo pran afè w, reposte, yo konnen y ap sove yon 20 dola, yon 40 dola, epi y ap joure w met sou li. Y ap joure w met sou li. Ou pa gen pwoblèm a sa? Sa e pi gwo pwoblèm mwen. Pi gwo pwoblèm mwen. Aprè sa, mwen menm, e sa k fè w wè Demiex, m p ap ka gen pwoblèm avè l. Paske an menm tan l ap bay zen sou ou. E pa sèl Demiex non. Gen lòt ki konn fè l tou. Paske gen lòt m konn wè ki konn poste, lè w pral lè w pral lage yon feyton yo poste postè a pou ou. Pafwa yo konn pran ti bout videyo nan feyton yo poste l pou ou. Gen ki konn fè l. Talè wi. Mwen m pa gen pwoblèm a Demiex. Paske Demiex li bay zen an e l bay bon bagay la tou. Pardon. Li bay bon bagay la tou. Men gen de medya k pa pran nou sèvis sa. Bon m pa ka di sa son sèvis. M pa ka di l son sèvis. Men gen de medya k pa fè l paske kòman m te ka eksplike sa? Petèt yo gon preferans oubyen y ap travay a yon moun yo dwe moun nan sa yo sipoze fè travay yo. Ou konn sa k tiye m? Ou konn sa k tiye m Widiana? Nou fèt nan yon nasyon ki toujou ap di moun nan sinema, poukisa nou pa pote yon, nou pa fè feyton pou pote yon konsèy pou jenès la, pou nou pote, e lè w ap fè l yo pa gade. Non yo p ap gade, yo p ap gade, e bagay negatif lan yo vle. M te fè eksperyans lan deja, yon lè m te fè yon feyton m rele l lavi kretyen pa fasil. Pa gen moun ki gade l. M fè plizyè videyo m pote konsèy yo pa gade l. Kòmsi, e ou konn kòman mond lan fonksyone? Toutan mond nan ap chanje yon atis dwe chanje. Sim chanje machandiz mwen E paske m wè se machandiz sa pèp la vle. Nòmalman, e biznis m ap fè. Biznis E biznis m ap fè. Mèt di konsa, nan yon fason de pale de sinema kòmsi m ap viv kounya, si m posede yon bagay, sinema k ban mwen, si m ap, si m vle sinema ban mwen, fò m fè moun gade m. Pou m fè moun gade m, m ap bay moun nan sa l bezwen gade a, sa l anvi tande a, sa l kòmsi l ap pote boure sou li a. Tande, plizyè atis, plizyè ayisyen toujou ap di, a, sa m pa renmen nan atis ayisyen yo toujou mouri pòv. Mouri pòv atis ayisyen e pèp la k pa sipòte yo. Yo pa sipòte yo. Yo toujou vle pale atis la mal nan yon fason. Tankou jan w ye a. Moun yo pa konnen w, moun yo toujou ap jure, ap di w, Widiana bouzen, Widiana sesi, Widiana sela. Nou konn Widiana. Widiana anplwaye yon taktik pou l antre lajan. Paske li pa ka viv san lajan. Pou l antre lajan. Li pa vle al kenbe zam, li pa vle al vòlè pou l antre lajan. Si se te zam li te kenbe, la m te ka di konsa, la nou te ka gen yon pwoblèm avè l. Men li pa kenbe zam. Pito nou di Widiana, pito nou di Widiana entèlijan, li di, ah, gad kòman, kòmsi, gad kòman l anplwaye yon taktik pou l ka antre, pito nou di l entèlijan. Entèlijant? Wi, entèlijan. E ou k ap ban m bwè depi talè a, wi. Wi, m santi w ap lage 100 000 ale la, wi. Ou konnen m pa bwè, m pa bwè alkòl fò, e byè m bwè. 3 byè fè tèt mwen yon ti jan vire. Depi talè a m santi tèt mwen ap yon ti jan vire. M ap tou pwofite bay fanatik yo yon ti bagay. Nou melanje gwòg. N ap sou wi. A e ou menm k ap sou, ou konnen m pa bwè. N ap sou wi. Bon mwen menm espesyalman m ap sou. M ap di nou, nou vrèman dezole pou sa k t ap pase sou rezo sosyo a. Ban m di w, ou konnen moun yo ta renmen. M ap kòmanse depi nan premye prank m te fè ak Widiana. Moun k ap di m mawozo, prank m te fè ak Widiana, Widiana te konn prank nan. Widiana te konn prank nan. Polisye k te arete m yo e nou menm ki peye polisye yo pou yo arete m ankò. E m konnen nou pral joure. A vle di nou ta renmen divizyon an fèt vrèman. Wè gen moun ki pral joure, ki pral joure poutèt yo wè divizyon an pa fèt sèlman sa pral joure. Pito nou di konsa, nou bat bravo pou nou di konsa, a moun sa yo se pwofesyonèl vre. Si Widiana ak Kalezo ka bay tonmtonm sa, moun yo manje l san kalalou, nou panse nou pwofesyonèl. E sèl nou menm ki fè sa pou sa, pou sa atak, pou sa fè enpak sa. Tout moun ap pale de li. Se yon zen entènasyonal e l nasyonal tou. Premye moun ki fè sa, mete respè a, pa kritike. Si nou chwazi, nou pran. Nou gon grenn kesyon pou nou poze fanatik. Kòm, kesyon li stupid men m ap poze l. Sa n te wè a, nou pran ladan l, nou kwè ladan l. Sa n t ap gade a, èske n pa t wè se te yon bagay serye ki t ap pase? Fon ti desann volim ou an please. Silvouplè. Ok, mèsi. Sa n te wè a, nou te konfime l 100 pou 100. Widiana ak Kalezo nan bif. Widiana ak Kalezo nan pwoblèm. E sa nou ta renmen. Men se nou, ban m moutre yon ti bagay Kalezo. Ban m pase. Ok, ann pran egzanp. Krache nan figi w la pa ladan l non Kalezo. M pa nan krache nan figi w la non Demi. Bagay la twò kriyèl. E nou de a pou byen tò. Bagay la twò kriyèl. Nou konprann? Ou krache nan figi m epi tou ou fè w kalòt. Mezanmi kalezo. Nou tande, nou tande planifikasyon krache nan figi an? Nou tande planifikasyon kalòt la? Planifikasyon Nou konnen wi, nou t ap joure. Ban m di nou. Jan nou tap gade zen an konsa m ta renmen pi gwo fyète pou m ta gen pou nou ta renmen pou nou ta gade pwojè m. Ale. Pa di konsa. Nou wè? Wè, nou wè, èske nou wè mezanmi? Tout sa k ap fèt yo, yo te la pou yo te fèt, se nou k pa t konnen. Nou tande? Ok? Se nou k pa t konnen. E pa yon bagay kòmsi yon bagay ki te pase reyalite nou fè l kòmsi nou moutre kòmsi gon planifikasyon. Ban m di nou. M ap pale avèk talè, kite m fin pale. Talè, ban m yon mosyon. Ban m yon mosyon, yon mosyon. Se pa yon bagay nou te planifye non k fèt la. Se nou menm wi ki fè bagay la fèt jan l fèt la. Jan nou pran prank lan. M te fè yon prank, moun yo vin met lòt ide nan tèt mwen. Lè m wè yo vin pran bagay la yon lòt jan, m di a, ban m pouse yo tonmtonm nan. An n ba yo tonmtonm nan san kalalou. Ok. M ap pale avèk tout pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou konn kòman peyi nou ye. Tout moun k al Etazini e lavi y al chache. Ou chache lavi w nan yon lòt sans. Tout moun k al Lafrans, Gwadloup, Brezil, se lavi w al chache. Moun k al Bahamas, Giyàn Fransèz, Chili, Brezil, E nou salye tout moun sa yo. E nou salye tout moun sa yo. Paske nou gen fanatik fidèl tout la yo. Tout, vi a gen plizyè chemen. Moun k al lòt kote m pa site yo, moun ki vin Sendomeng yo vin chache lavi. Sa k fè nou vin chache lavi? Paske Ayiti pa ofri yo anyen. Jan Ayiti pa ofri w anyen, e konsa Ayiti pa ofri m anyen tou. Depi peyi nou bon kounye a nou tounen. Si m pran Facebook, YouTube, Instagram pou mwen, pou m chache lavi m, pa joure m. Pa joure nou. Pa di nou betiz. Paske se lavi nou n ap chache tou. M antre nan sinema, se paske se mwayen sa m wè Bondye ban mwen pou mwen pa mande, pou mwen pa mande, pou mwen pa vòlè, pou m pa kenbe zam. Se mwayen sa Bondye ban mwen. E konesans sa m wè Bondye ban mwen. Si m antre nan sinema, m antre l, m wè e ladann, m pa t renmen sinema. Paske m wè e talan sa m gen, e sa m ka fè, m vin renmen l, m chache renmen l pou m ka fè l, pou m ka defann tèt mwen. Si m pa kenbe zam jodi a pou m ap friz moun Ayiti, e sinema. Hey, yo ba w posiblite pou sa wi atis. E sinema. Paske. E gen gwo kòb nan sa. Lè w gade, ou pase sou ban lekòl, ou fin fè tout klas ou nèt. Menm nan inivèsite ou pa ale. Lè w fini, menm gen moun ki gen posiblite al nan inivèsite, moun sa yo pa ka jwenn travay. Di nou kisa pou nou fè. Si nou pa itilize estrateji n ap itilize a, kisa w vle pou nou fè? Èske w vle pou n al vòlè? Èske w vle pou n al kase kay moun? E sa nou ta renmen? Apre sa, gade, ou ta tonbe nan yon sitiyasyon konsa. Pou nou ta di konsa, talè wi, tout moun ap di, oh, y ap fè buzz pou yo fè view, m p ap chache view. Sèlman, m ap chache pou m met mwayen nan pòch mwen, pou m pa al fè sa k pa sa. Grangou nan vant pa dous. Grangou nan vant pa dous. Depi, ou wè, kèlkeswa moun li a, depi w grangou, tout chemen ou pase, ou pa ka wè kòmsi pou rale yon monnen pou met nan pòch ou pou manje, w ap vòlè kanmenm. Grangou yo di w ap vòlè. Grangou nan vant pa dous. Sèl sa m ta renmen, m ta renmen pou chak grenn Ayisyen sipòte m nan jan yo kapab. Paske se lavi n ap chache. Tout Ayisyen ap chache lavi. Ou kite Ayiti w al viv nan peyi etranje e lavi w ap chache. Ou Ayiti ou chèche yon bagay pou w fè, se lavi w ap chache. Nou pa konnen m. Nou pa konn kote m sòti. Nou pa konn ki mizè nou pase. Ou pa konn avan nou te antre nan sinema, konbyen jou nou konn fè san manje. Tout sa nou pase. Si nou te kenbe, nou di konsa nou kwè n ap rive. Fon ti desann volim ou an Fayky, silvouplè. Nou kwè n ap rive nan sinema, n ap kreye yon estrateji. Tout moun di konsa, n ap sal imaj sinema, n ap sal imaj peyi a. Imaj peyi a deja sal. Paske peyi a pa ofri nan. Pa sèl nou ki ka repare l. E pa sèl nou menm ki ka repare l. Si nou, si moun yo te ka, yo te ka repare l, yo pa t ap kite Ayiti al chache lavi yon lòt kote. Moun ki ka repare l yo nou konnen. E moun ki nan pouvwa yo ka repare l. E moun ki nan pouvwa yo, nou pa nan pouvwa. Nou menm nou pran yon chemen pou nou defann tèt nou, pou nou antre yon bagay, pou nou pa tonbe nan sa k pa sa. M pa pral tiye yon moun pou m pran kòb sou li. M pa pral kidnape yon moun. M pa pral retire lavi yon moun. M p ap janm fè sa. Men, sa m ap fè a Bondye p ap kont mwen ladan l. M p ap tiye moun. Bondye p ap kont mwen ladan l. E Bondye ki bay chak moun entèlijans yo pou yo viv. Bondye ban m yon entèlijans, m ap viv avè l. Ou itilize l pou viv. M itilize l pou m viv. Ban m di de mo, Kalezo. Pandan se tan sa, n ap tann tout moun, tout sponsò yo, anbasadè, anbasadris, n ap tann yo. Nou la, nou la pou sa. Nou la pou sa. Ban m di de mo, Kalezo. Paske, talè, mwen menm avèk Widiana, nou met tèt nou ansanm, nou di konsa, nou se atis ayisyen, nou pa vle mouri pòv. Non, e pa nou pa vle mouri pou, nou pa vle mouri pou e kèt y ap fè pou yo antere nou. Ya. Pi fò atis ayisyen, e lè yo mouri e kèt y ap fè pou yo antere. Mwen menm lè m mouri, e sa m te konn fè k ap antere m. Wi. Ou fini ban m di de mo pa m nan non. Ou mèt di de mo pa w la. Ban m di nou cheri m yo, bebe m yo, mes amours, mes chéritures. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Nou wè valè betiz nou di m, m pa janm deranje. Nou wè valè betiz nou di m, menm si pafwa nou konn eseye ofanse, menm si pafwa nou konn eseye antre anba po m. Tèlman nou salanbe m. E pou di konsa, sa k fè ap di betiz yo chak ti bay bòz ou fè ou chache yon atansyon. E yon e plizyè kontra ou jwenn anplis e pa fòt ou. Paske, Mezanmi. Èske ban m di w, èske ou pral jwenn travay Ayiti? E pa sa k travay ou? E sa k travay mwen. Èske kòmsi lè w fè ti bòz ou, ou jwenn atansyon? Ban m di w, pa gen yon konpayi, pa gen yon moun ki wè yon atis p ap mennen, yo p ap pale de atis la, men kèlkeswa nan nenpòt fason yo te pale de li, pou l pa pot kòmsi atis la fè kòmsi yon pwomosyon pou li, pou atis la fè yon spòt pou li, l ap toujou tcheke l. Si li wè kòmsi li kreye atansyon, fè bòz, kòmsi kèlkeswa jan yo di Widiana pran mari moun, pa gen anyen ki te janm verite non. Fanatik yo pa konprann anyen. Fanatik yo annik wè medya ap pale, yo menm y ap tonbe joure, yo pa konprann anyen. Yo pa konprann si medya e travay li l ap fè tou. Medya ap fè kòb li tou. Medya menm, lè medya ap bay zen an, medya ta toujou renmen konnen pou gen zen, menm ke zen an pa verite, menm ke l verite pou l bay li, pou l fè kòb pa l la tou wi. M pa ka kont medya pou sa. Medya kreye yon fason pou l rantre lajan pa l, pou l pa tonbe nan vòlè, pou l pa tonbe nan kidnap, pou l pa devni yon kidnapè. W ap pale toujou, Diana? Wi, oh, m pa kon, chak lè m kòmanse pale, ou koupe pawòl la. Kontinye pale. Wi. Mezanmi, fanatik mwen yo, menm si nou di konsa, m pa gen fanatik, kote m jwenn fanatik fidèl sa. M pa bezwen fanatik, mwen m bezwen yon fanmi pou k sipòte m. Ok, m konprann ou. Men m ap pale avèk moun ki di, m pa gen fanatik, m pa gen fanatik fidèl, kote m jwenn fanatik sa. Ban m di nou. Lè nou pran plezi nou chita konpare moun ak moun, sa pa fè sans. Tout moun pa t ap ka menm. Ou pa wè gen moun ki nwa, gen moun ki wouj. Ou pa wè gen moun ki gwo, gen moun ki seksi. Ou pa wè gen moun ki gen fòm, gen moun ki pa gen fòm. Pa konpare moun ak moun. Ou wè mwen menm, pa konpare m a moun. Chak moun gen mòd de vi yo. Nou gen dwa wè yon moun li saj, li janti. Wi, sa se vi l. Nou gen dwa wè m anlè, m cho. Sa se vi m. Pandansetan, wè moun sa nou wè ki pa ka kase ze a, moun sa nou wè ki tankou dlo dou a, se li pou n pi pè. Se li pou n pi pè. Nou pa toujou tande yo di fòk nou pè dlo dou. La se lè l ap desann sou ou pa konnen. Paske vizaj moun nan moutre w la, e pa li menm ki janm vrè. E pa li menm ki janm vre. Wè anndan moun nan gen dwa gon lòt pèsonaj. Menm si tout moun gon lòt pèsonaj anndan yo wi. E pandansetan sa, gon yon atis, m pa bezwen site non l wi. Atis la fè plizyè mizik Widiana, li pa janm ka pase. Lè l gade sa, li annik fè yon mizik, li annik kòman, boutèy anlè, boutèy, li annik pran lari a wi. Ou pase boutèy la pou chache yon koulè. E vre wi. Li tou pran lari a. Mezanmi, mezanmi timoun, E sa se, sa se. Ou vin ak bagay moun nan, bon m di w, si m ap vin ak yon bagay, m vin ak yon bagay ke m konnen moun nan ap gade. Valè bagay m fè. E pou la premyè fwa wi, nan 7 è de tan m lage yon bagay pou 100 000 moun gade l wi. Yes! Imajine w byen, feyton an nou pase mizè pou li a. Men gade, ti pwen m fè avè w la men l gentan gen 1 milyon view. 1 milyon view sou Facebook la. Di m al gad sou Facebook la ki video m fè, ki bèl ti video m fè, funny pou moun ri ki gen 100 milyon view. Pou retire strès kay moun ki gen 100 milyon view. E poutan sa, li gen 1 milyon. Nou di 100 milyon wi. Pren kote m mande Widiana plimen. Eskize wi. Nou di 100 mil views wi, 100 K. Men, ti video la fè pou l fè Men, m te met moun yo sou men yo, m te, tout lè m ap pale, m di, m di sou, m ta renmen pou nou konprann. M pa ta renmen pou nou joure. Wi. W ap wè moun ki te, kon moun ki, gen moun ki konprann, ki pa di anyen k ap swiv. Wi. Men, si epizòd la te bèl, si w ta renmen, si w ta renmen swiv sa k pral pase nan epizòd la, w a di nou. Wi. Men, Men, Kalezo, w ap ban m chans pou m pale, ou poko janm ban m pale, non. Se lavi n ap chache. Se, nou pa fè yon bagay pou fantezi. Se lavi n ap chache. M gen dwa, m gen dwa, m gen dwa al mande yon travay la. m pa ka fè l paske m pa t fèt pou pòs sa. Pou pòs m ap fè a, e pou li m fèt, e pou li m ne. Se ladann pou m chache lavi. Se ladann pou m jwenn kòb pou m manje, pou m fonksyone, pou m abiye tèt mwen. Konprann nou, silvouplè. Nou priye nou an gras, konprann nou. Nou pa bezwen joure, konprann nou, konprann nou, konprann nou. Se te zam ki te kenbe nan menm. Sa nou t ap di, oh, Kalezo valè bagay ki gen pou fè nan vi a. Gade zam la l kenbe. Poukisa l pa chache yon bagay pou fè? Gade, bon m chache yon bagay pou m fè pou n ap kritike m dèyè l ankò. M chache yon bagay pou m fè, m p ap retire vi moun, m p ap tiye moun, m p ap fè mechanste. Pou n ap joure dèyè. Afè nou pa joure moun k ap fè mechanste yo pito. Yo pa kapab, yo pè. Enben sa m di w, nou menm ki vin ak sa dèyè kamera a e joure y ap joure nou. Ou pa konprann non. Yo pè, yo pa ka al pale avèk moun k ap kenbe zam yo. E mwen ap di anpil, anba anpil, mwen ap kòmanse tout medya yo. Medya k ap bay zen yo ap di oh sesi sela. Pa kritike medya k ap bay zen yo. Pa, si yo pa vle kenbe zam e sa yo kenbe, si w pa ka ankouraje yo ladann pa di anyen. Pa vini, tankou moun k ap vin joure anba pòs moun. Pa vin la, si w pa ka ankouraje moun nan pa vini. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral fè konsa. Epi pou m ka pale. Ou dakò? M dakò. Èske w dakò? Enben ok, ban m pale. Bon, paske m bezwen pale avèk bebe m yo, avèk cheri m yo. Nou te mèt wè n ap di m tout betiz ki gen. M pa ka joure nou mwen menm. M pa ka joure nou. Menm si pafwa nou konn tèlman nève m. M pa yon moun ki renmen li kòmantè paske m gentan konnen tout kòmantè nou yo e betiz. M p ap di tout non, 95 pousan kòmantè nou yo n ap di m yo e betiz. Pou m tounen sou sa m t ap di an. Moun ki dous se moun pou nou pi pè. Moun nou wè ki cho kanlè. Moun sa nou ka di, m konn sa entèl ka fè wi. M konn sa entèl ka fè. Men moun ki dou an k ap fè afè l anba chal la, w ap janm konnen. Di mwen, w ap janm konnen. Antouka, timoun, nou pa konn vi prive m. Nou pa konn vi prive m. Menm si, m pa bezwen vin eksplike nou vi prive m tou, non. Nou pa konn vi prive m. Pèsonaj yo bay piblik la, se pa moun sa l ye. E pa moun sa l ye. Mwen lakay mwen, m gon lòt vi. Widiana Bourdeau, se yon lòt moun. Ok? Se yon moun, si nou ta menm pase, men, tout moun ki rayi m yo. Se yon moun, si nou ta menm pase inè de tan bò kote m, n ap damou Widiana sa. Men se domaj. Wi, jan m damou an. Wi, chouchou. Se domaj, nou pa pase tan bò kote m, nou pa konnen m. Sa m ap vann sou entènèt la, bon, m pa ka di plis sou sa, m p ap kapab, paske sispann joure atis pou atis. Paske a nenpòt kèl moman, moun yo ka rekonsilye jan yo vle. Timoun, sispann pran rayisab, ok? Sispann ap fè zen. Tankou nou menm, lè moun kòmante afè, lè moun pòs afè yo k ap vin kòmante, k ap vin joure. Ou pa ka kòmante. Ou pa ka, ou pa renmen moun nan. Pa vin anba pòs li. Pa kòmante, pa di anyen. Si w ka swiv, ou just swiv an silans. Si w pa renmen l, pa swiv ditou, piga w joure. M renmen nou anpil. Nou pa ta imajine. Mwen a Widiana ka kreye yon estrateji. Nou di, ah, Widiana, ann kreye yon estrateji pou nou antre lajan. N ap fè kòmsi nou pa byen. Pa kòmsi pa kouri pote boure konsa w ap joure. Nou tande? M ta renmen nou konprann nou wi aprè videyo sa. Franchman. M ta renmen nou konprann nou. M ta renmen, menm si m konnen gen anpil tèt anba k ap vin di betiz wi. Wi. Nicolas sa. M poko fin fè videyo a non papi. Ime. Papa. Wi, eskize wi. Cheri men Kalezo ap pale avè w wi. N ap rele w talè tande papa. Ok. Dakò love. Nou ka panse. Nou ka panse menaj pi gwo pwoblèm avè w wi. Wi. E jan m di nou an mezanmi. M ta renmen apre videyo sa, nou konprann nou. M p ap ban n manti, m gon vi prive. Kalezo gon vi prive. Sa n ap vann sou entènèt lan, se pa, e pa kòmsi se bagay negatif lan nou ta vle vann non. Men, pran le tan pou nou ankouraje nou nan bèl ti feyton n ap pote pou nou yo. Nou vle travay, nou ka travay. Pandan se tan, n ap gade yon feyton, nou depanse ladan, nou kòmsi nou bat, kòmsi nou fè nwit nou pa dòmi. Ann pran egzanp, Le Trésor du Démon. Yon feyton m fè sou chanèl mwen. Le Trésor du Démon, wè chak grenn rad yo, yo koute nou 2000 goud. Chak grenn rad yo. 2000 pèso. Lè m di 2000 goud lan, se 2000 pèso. Chak grenn rad yo. Moun yo pa menm gade nou. Rad wouj nou wè yo, rad nwa nou wè. Imajine w pou nou fè rad pou tout moun sa yo. Epi chak lè nou pral nan tounaj, nou depanse plis ke 10 000 pèso. Wi, fò nou lwe machin. Timoun, Sendomeng pa Ayiti. Fò m tou di nou sa. Epi, te gade byen wi. Pou yon ti prank, m annik pran telefòn mwen m fè, gade valè siksè l fè. E sa m ap di nou. Talè, ban m eklèsi yo sou sa. Fè tounaj nan Sendomeng pa dous. Li pa dous timoun. Ou wè si nou te Ayisyen ki renmen sipòte Ayisyen, menm si nou ta fè yon bagay ki lèd, ki gen moun lèd, ki pa bon ditou, ou konn kisa nou ta fè? Ah! Moun sa yo nan Sendomeng, ban m ba yo grenn views lan, ban m pataje avèk 50 moun ki nan kontak mwen. Ou wè si nou gen 50 moun nan kontak nou, nou pataje l a tout 50 moun nan, m p ap ba w manti n ap jwenn yon 30 ki gade l. Ki gen dwa gen yon 20 ki pa klike sou link lan, men ap gen yon 30 ki gade l kanmenm. Paske se sa nou fè, se travay nou. Tounaj nan Sendomeng pa dous. Kite m fin di sa m ap di a. Kite m ban m di sa. Gen Ayisyen ki konn di, M ap goumen avè w wi. E view m nou bezwen, se pou sa nou p ap jwenn mwen. Nou p ap fè kòb. Mezanmi li pa bon. Tankou, tounaj nan Sendomeng pa dous. Pou nou fè tounaj, fò nou lwe machin. Nou al choute lwen, fò nou bay moun yo manje. Fò nou, fò nou, fò, a, gen de kote nou pral choute fò nou peye pou nou jwenn otorizasyon pou n antre la pou n al choute. Ayiti li diferan, tout moun vin ba w sipò yo. Tout moun vini, yo peye transpò pou kont yo. Men nou menm, se bis pou nou peye pou jounen an, anmwe Fayky! M ap mouri sou kont ou nan videyo a. Timoun nou tande kòman Fayky ap gate videyo a? Wi. Mezanmi, m ta renmen apre videyo sa pou nou konprann nou, pou nou ankouraje nou. Mezanmi, tanpri souple, nou mande nou gras. Nou depanse pou nou fè ti pwojè yo, menm si nou pa ka antre kòb nou depanse yo. Franchman, si nou ba nou ti grenn views lan, nou pataje l, li bon pou nou. Paske nou tèlman depanse pou nou fè pwojè sa yo, se domaj. Poutan, lè nou vin a zen an, bon mwen banm ba nou egzanp lan, mwen fòm ba nou egzanp lan byen klè. Franchman, m prale sou chanèl Kalezo a. Kalezo. Kalezo kologèt. Kolangèt, mezanmi, yo gade non Jezi. Ok. M sou chanèl Kalezo a. Bon, m al gade nan le trésor. Mezanmi! Men ni m pa konn si n ap wè byen. N ap wè epizòd 1 an. Li gen 45 K views. Nou mèt al gade timoun. Wi, padon. Nou mèt al gade. 45 K views. Pandan se tan, mezanmi, men dènye, talè wi, talè wi. 2 jou. 2 jou. Li gen 180 K. Video On video, on video Kalezo kenbe a telefòn li, li fè. E pa mechan On epizòd m ap peye reyalizatè a. W ap peye atis, w ap peye timoun yo. M pa di peye non, w ap ankouraje yo. M ap ankouraje yo, sa k antre a, n ap separe l ansanm paske yo menm tou fòk yo manje, fòk yo viv. Si m antre yon bagay, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Fò m pataje l ak yo. Si moun yo pa gade l kòmsi yo pa gade l pou m pataje yon bagay ak yo kòmsi yo yon tan pou granmesi. Antouka mezanmi nou pran desizyon nou pou nou pa nan fè moun pale mal de nou ankò, pou nou pa nan fè bòz, pou nou pa nan fè vye bagay ki pa bon, pou nou pa nan fè zen. N ap travay pou n fè pwojè yo, n ap travay pou n fè pwojè yo please. E pwojè yo pou nou pataje. Sa map mande nou, jan nou te fokis de zen mwen menm ak Widiana, m ta renmen pou nou fokis konsa tou sou pwojè yo. Paske mwen ak Widiana nou met tèt nou ansanm pou nou travay. Wi. Pou nou travay. Ankouraje travay nou yo. Wi. Ankouraje yo. Jan nou tout tap gade yo, gade. M lage yon bagay sou chanèl mwen. Ba li poko gen inè de tan li gentan avèk nenpòt nenpòt 34 k view. Poukisa feyton an pa ka konsa? A 7 è de tan m gentan fè 100 k view. Poukisa feyton an pa ka konsa mezanmi? A vle di e bèl mèvèy nou renmen gade lè yo di konsa oh men sa kap pase on ayisyen on ayisyèn parèy nou nou kouri klike sou li. Poukisa nou pa ka ankouraje nou de travay yo tou? E sa nou bezwen de travay yo tou. Paske e travay nou sa, e de li nap viv. E de li nap viv. Nou menm si nou chwazi pa kenbe zam, kòmsi nou kreye yon lòt estrateji. Nou pran yon lòt chemen pou nou pa kenbe zam. M gen dwa pran yon lòt chemen, m gen dwa di konsa, m p ap al vann moun ka ougan, m p ap fè kout maji dèyè moun, m p ap fè espedisyon dèyè moun, nou konnen sa byen, nou konnen sa byen nan koutim nou an, m p ap fè, m wè entèl, m wè entèl lòt bò, m p ap fè espedisyon dèyè l, m p ap al vann entèl kay dyab, m p ap al kòmsi nan bay moun pou m bay boul bòlèt pou m gen, m gen dwa di konsa m ap itilize rezo sosyo pou m fè kòb, pou m pa tonbe nan sa k pa sa. Paske la, m pa antò devan Bondye. M pa tiye moun. M pa blo yon lòt moun. M gen dwa m ap itilize rezo sosyo. Ou pa pale de Tati, non? Tati, de matant Nana. Bon, m ap di nou, matant Nana, nou pran non matant Widiana bò katedral. Se yon moun Widiana wè. Li ba l 500 pèso. Mezanmi! Li ba l 500 pèso. Mezanmi! Kalezo pa pale. Ok, m p ap pale. Pandan se tan sa tou, n ap di PDG Café Créole TV a yon gran mèsi ki se Jean Désir Marcelin. Wi. Se yon gran mèsi. Nèg k ap sipòte nou anpil, wi. E Niki, Niki te konnen zen. Menm ke Niki ap fè je l chèch al fè videyo reponn Kalezo. E zen. Kèlkeswa moun ki te nan antouraj nou yo te pou. Kalezo. Genlè w sou, genlè kowona pran sou. Fò m pale, fò m bay verite a. Fanatik yo pral di Kalezo sou. Paske sa e pawòl moun sou m w ap pale la. Fò m bay verite a. M salye Nini sou trak la. Nini ki te. Rasta nou te wè k t ap ban m kalòt nan tèt la. Tout bagay sa yo, nou fè yon nwit ap planifye yo wi. Fayki lage videyo a. Fayki videyo a, lage videyo a. Men sa k pi nève m nan, Yo kenbe l, yo fè l pa bat mwen. E lè m ap pwofite pou m bat Widiana moun yo ap kenbe m. W ap wè chak lè m bagay li tire kou dèyè moun yo. Men Widiana si moun yo pa t kenbe m, m t ap tèlman bat ou. M t ap bat ou tou, m p ap ba w manti. M t ap bat ou. Ou wè m frape w atè de fwa. M frape w atè de fwa. Ban m di w, lè m ap gade w la, lè m ap gade w la, m panse m pa sou. M panse w sou tout bon. Mwen m moutre m tout bon tou Widiana. Sa w t ap di nan kò w lè sa? Sa w t ap di nan kò w? Ey, non! M jis ap ak, paske se yon bagay nou te planifye. M ap ak tou. Men m regrèt m pa t ba w pi gwo kalòt. Ey, ey, qu'est-ce qui fait ça? Timoun, do je Kalezo koumanse pete a. E pa mwen menm ki fè sa non. Pa mwen menm ki fè sa. Men wè, ay! Oh! N ap toujou ak men. Wè, wè. Ey, ey, timoun, ey. A men vin separe nou, nou fight. Timoun Kalezo sou tande, m ap leve bò kote w la. Epi tou sa w konnen, Widiana te bezwen bo m l al pran pou l fè spot pou PDG Kafe Kreyòl la pou l ka bo m. Ey, an palan de sa, pwofite pale de pwogram k ap fèt an mwa jiyè a. E Festival de la Côte Ouest. Yes. Lagonav 27 jiyè nap la. Yes. Lè fini moun Lagonav yo kap di la mawozo a. Moun Lagonav, nèg Lagonav pa janm mawozo non. Nèg Lagonav entèlijan nap jere biznis, nap jere lajan. Wi. Ou tande? Banm di nou timoun, ou wè mwen menm avèl sou 1 nou ye la, e lèt ak sitwon wi. Nou pa janm pa nan zen non, nou pa janm pap goumen non. Nou pa ka viv san lòt. Nou youn pa ka viv san lòt, men an menm tan tou nou pa janm pap goumen. Mezanmi, timoun, m te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou. Ey, moun ki t ap poste zen yo, moun ki t ap poste zen yo, m swete videyo sa rive sou nou. Ok? Donk se la n ap mete fen nan videyo a. Mwen renmen nou anpil. Ey, apa nou pa pale de sakrifis? E tann pwojè sa, sakrifis. Mwen menm avèk Kalezo k ap rive sou nou. Tout moun ki t ap poste zen mwen a Widiana, m ta renmen pou nou poste pwojè mwen a Widiana fèk ansanm. Fè ansanm yo tou, pou nou toujou bay pale de pwojè nou yo, pou nou poste yo tou. Mèsi anpil, mèsi anpil. M pa bezwen di nou sak te pase a, nou tout akoz de video sa nou gentan wèl. Mèsi, mèsi, mèsi. Sakrifis, ret tann li. E tann lòt, si nap tann lòt epizòd la, nou mèt di m pou nou, pou m ka ba nou l wi. Depi nou vle lòt epizòd la, m ap ba nou l. Paske lòt epizòd la, e li k te pi move ke tout. E pa paspò m ta pral chire ladann. Men nou bay vag. Nou bay vag. Antouka timoun, nou bay vag. Gen le remords. Gade le remords sou chanèl mwen an. Le trésor du démon. Sou chanèl Kalezo a. Gade. Nou pral gen sakrifis k ap vini rèd. Nou pral gen anj ou demon k ap vini rèd. Epi tou, nou pral gon ti bagay kou pou kou sou chanèl man mwen ma Widiana tou. Gade l. Koze Kalezo avèk Widiana. So, se te konsa bagay lan te ye. Nou pa gen anyen, nou pa janm gen okenn pwoblèm. Ok mes amours, bye.